Nou salye tout moun ki ansanm avèk nou sou HMI 509. Non pa m se Junior Esteban Sylvestre, tout moun konnen, ou abitye a platfòm sa deja. Jodi a nou gen yon envite, se madam Louna. Nou konnen si nou wè mayo sa, se Orlando Spring Break Festival ki ap rive lan wikenn k ap vini la. M panse ke ou menm ou pral pran plas ou e nou la avèk madam Louna pou ban nou plis detay sou festival la. Madam Louna, ou sou HMI 509, se kijan sa ye? Mèsi Junior, sa trè byen e ou menm? Nou anfòm, n ap gade, nou konnen wikenn festival la ap rive sou nou la, ki preparasyon k ap fèt? Anpil preparasyon ap fèt pou le moman, tankou lendi si Dye vle m ke chita la pou m al fè avèk tout volunteer yo, tout moun ki ap vini pou vini ba nou èd nan jou festival la avèk nan jou kick-off lan tou, e menm jou tou press release lan, paske nou toujou fè press release nou depi an vandredi, epi an aswè nou fè kick-off nou, e an samdi se festival la. Ok, sou konbyen edisyon nou ye kounya la? Oh, m ka di w, festival la li around, m ka di over 15 years. So, apre COVID, nou te pran yon ti break, epi apre COVID, nou ka di w se festival sa k la apre COVID, sa pral dezyèm edisyon apre COVID. Paske apre COVID, ou konnen te gen anpil, nou pa t ka ale nan park, moun pa t ka close lòt, you know. So, ane pase, nou te fè yon retou, e nou te fè li nan park lan. E ane pase, nou te gen yon bèl, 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 bèl festival la. Line-up la te vrèman diferan. E ane sa a, kòm nou pral pale li, nou fè yon ti chanjman tou piti, akoz de tout diferans sa k ap pase, imigrasyon, Trump in office, anpil bagay, so nou te mete nan tèt nou, you know, an nou retire yon ti pè sou moun yo. So, ane sa nou chanje lokasyon venue an, n ap fè li indoor. So, festival la ap fèt nan Experience Live. Ok. Nou konnen nan vandredi, ap gen kick-off party, epi press release la ap fèt avan, apre ap gen kick-off party. E se konbyen moun ap bezwen pou patisipe nan pwogram sa? Pou kick-off lan, l ap 60 dola an avans. Nou gen tikè ki disponib online. Ou ka ale nan orlandospringbreakfest.com. E nou gen tikè ki Orlando tou. Si ke w ap viv Orlando, ou ka jwenn tikè nan Paradise Cafeteria, ou ka ale nan Plus Café ki nan West Washington Street. Polo Chicken gen tikè tou, Relax Barbershop gen tikè, Antilles Cuisine gen tikè, avèk Traffic Barbershop. Nou prale pou festival k ap kòmanse nan samdi. E a ki lè egzakteman festival la ap kòmanse? Festival la, se yon festival m te ka di tout moun jwenn e tout moun ki ap panse oubyen poko kwè si yo vle vini, m santi se ap yon pi bèl eksperyans ke ou ka gen nan nenpòt festival. Rezon k fè, anpil fwa lè w al nan festival, lapli tonbe, ou mouye, fò nou fè yon ti koupe festival pou nou remonte sa k te pase nou ane pase. Ou sonje sa. So, ane sa, li indoor, n ap kòmanse depi a 3 zè de lapremidi, n ap fini l a 3 zè di maten. Basically, yon whole day, w ap danse, w ap bwè, w ap chante, w ap enjoy mizik fanatik ou avèk moun w ap vin wè, si se yon atis, si se yon band, si se jis manje w vin manje pou, e nan pou al nan kilti ou, paske n ap gen vendor la tou. E ap gen anpil bagay k ap fèt, k ap disponib pou moun yo. Jis, you know, monte online, achte tikè ou nan orlandospringbreakfest.com, oubyen ou ka ale nan nenpòt lokasyon ke m te bay yo. Gen chanjman m wè k fèt nan djaz yo ane a. E se ki djaz n ap gen? M wè n ap gen Kay, n ap genyen, ki djaz n ap gen? Nou ap gen Nu Look, n ap gen Kenny D'Haiti, nou gen Djapot, nou gen Kay, nou gen Ekip, nou genyen Melly Sings, n ap gen P Douce k ap pral bay moun yo anbyans anndan an, n ap gen Vag Lavi kòm DJ, n ap gen Jenny Queen. Vag Lavi animatè oubyen Vag Lavi DJ? L ap animatè and DJ. L ap DJ? L ap animatè e DJ. E n ap genyen tou Savalou Joubadou, ki se yon djaz Orlando, ke moun Orlando renmen anpil. Ane sa nou konn, oh my God, you're very good. Pa enkyete nou non, e lan kalalou nou ye e manje ap ban nou. Mèsi. So, n ap genyen yon djaz Orlando tou ki rele Tiz, e k ap avèk nou tou. Nou ap gen Koudjay, paske anpil fwa moun yo konn mande de rasin, paske m kwè se premye fwa vrèman n ap gen yon rasin. E tout moun konn Koudjay, gran manjè, tout, you know, e yo gen the best carnival songs. N ap gen yo avè nou tou, n ap gen Kolonèl k ap vin fè plake. Epi n ap gen Rara Lakay. Ok. Lan Edisyon pase yo, nou konn genyen dè atis entènasyonal. Poukisa nou te konn fè sa, e poukisa tou nou pa gen lane a? Se pa gen, nou ap rekòmanse back, kòm m te di w, aprè 2 ane festival la, ane pase, se te premye edisyon depi lè, edisyon nou depi lè, Aprè Covid. Aprè Covid. So sa pral dezyèm ane nou. Sa pran tan pou kòmanse rebuild crowd lan, pou moun yo kòmanse mete trust yo nan ou ankò, pou nou menm tou, pou nou kòmanse raise lajan sa yo ankò pou nou kapab kòmanse reenvesti nan lòt atis entènasyonèl, entènasyonal. So mwen kwè ke avèk ane k ap vini an, moun yo pral resevwa tou yon lòt jan de line-up de sa nou te konn genyen deja. Paske kòm ou konnen nou fè Davido, nou fè Spice, nou fè Wyclef, se nou ki te fè Kodak tou, lè te fèk vini soti. So nou pral rekòmanse a tout bagay, but jan l ye nan biznis, gen de lè lè w pran yon ti pa, fò w pran yon ti, you know, yon ti pa, epi ale peti a peti, n ap avanse pou nou tounen back kote nou te ye. E sa ki toujou rive nan zòrèy mwen, toujou gon plenyen pou festival la. O nivo moun k ap òganize yo, nou konn pran bagay yo twò ta, o nivo tankou pwomosyon. Kisa ki koz nou te pran, nou te lanse pwomosyon festival la nan dènye lè konsa? Kisa ki koz sa? Nou te lanse l bonè, sa k vin rive se te yon pwoblèm avèk park lan tou. Again, e sa k fè w wè tou, nou vin oblije chanje venue, paske sa nou konn fè depi ke nou fini a festival la, nou gentan konnen nan ki semèn spring break pral tonbe, nou tou gentan bay dat lan avèk park lan, you know. Men, e pou ane sa, lè nou ke nou te bay dat lan, genlè te gon moun menm ki te gentan bay dat pa yo tou, 2 ans de cela. So te gen anpil va et vient, va et vient ki t ap fè. Even though à la dernière minute yo vin ban nou dat la, men li te gentan twò ta pou nou, nou te oblije fè yon chanjman tou. E chanjman nan sans li vin ede nou, e paske nou vin ka pi kontwole odyans nou genyen k ap vini an, avèk imigrasyon, gon ti pè nan lari a kounye a, moun yo vrèman pa vle soti paske yo panse ke nenpòt kote yo ka ale, a nenpòt lè, nenpòt moman, imigrasyon ka vini, yo ka arete yo, yo ka, you know, so, nou make sure ke kòm li indoor, en, nou ka kontwole sa k ap pase anndan, e dezyèmman tou, kòm li indoor, nou konn gen ti pale anpil lan tou, kote moun konn ap di ke li fini twò bonè. Paske tout festival fini 11 è edmi, minwi, you know, li fini twò bonè. Oh, se yon sèl chante entèl te gentan jwe. Ou konn wè, li konn gen anpil, you know, craziness on stage kote w ap dekonekte la. Li konn pa bon. So nou te di ke an nou fè yon lòt, an nou chèche yon lòt jan tou, pou nou make sure se pa sèlman djaz yo, ok, ki vini pou ki menm moun yo tou k ap vini, k ap depanse kòb la, yo ka enjoy djaz la ke yo peye vin wè a. Vwala, vwala. E ok, e nou pral rive anndan lan kote nou di n ap fè l indoor, n ap fè festival la indoor ane a, e l ap fini a 3 zè di maten, kòm dabitid, se tankou lè bal ap fini. Ok, kijan sa ye o nivo òganizasyon, kijan djaz yo ap pèfòme, èske ap gen e responsab stage la, kijan n ap jere sa, konbyen tan, èske djaz yo ap jwe tan, men konbyen tan djaz ap genyen, men konbyen tan djaz ap genyen, kòman nou pral jere sa nou menm? Nou gentan ap jere sa, pwodiksyon nou, tout djaz ap jwe, ann di ke si nou te konn ba yo 5 minit, kounye a la yo ka gen menm 20 minit a 25 pou yo jwe. Y ap gen enough time pou yo jwe, pa jis on chante, de chante, yo ka menm jwe twa. Sa pral depann de djaz la, konbyen mizik seleksyon ke yo menm yo vle fè. Men nou ba bay tout enough time pou yo jwe, pou piblik lan ka enjoy yo tankou s on bal. Non, men ou konnen toujou gen djaz ki toujou prepare set yo, ki gen dansè, e ki gen plizyè bagay yo prepare, yo prepare. E kijan nou pral jere sa, on djaz ki ta gen pou l jwe 20 minit epi li depase lè nou ba li a? Li p ap depase l. Ane pase, m kwè w te la w te wè ke avèk nouvo team ke nou genyen an, mwen kwè ke team ke nou mete an plas pou fè stage management lan, yo vrèman organize. E nou pa t gen pwoblèm ane pase, m pa kwè n ap gen ane sa. Ane pase tout moun te jwe, ane pase pa t gen pwoblèm. Even though nou te gen yon ti pwoblèm avèk lapli. Lapli a, vwala. Men a tout sa, nou te byen òganize nou paske nou te gentan start way on time, you know. So, ane sa tou, nou dispoze nou tou pou nou fè menm bagay la. N ap gen yon ti room, si yon moun ta fè yon ti ale, an di yon 5 minit, yon 10 minit, ki pa ta sipoze damage pou lòt moun nan k ap vini an. Tout moun ap gen tan pa yo pou yo jwe. O nivo sekirite, kijan sa ye? E plas lan bay sekirite, e nou menm tou n ap gen sekirite pa nou. Ok. Ok, m panse ke tout moun yo ka byen ebi e de festival la ki kote l ap fèt e pou pri tikè, pou bagay sa yo. Pou festival la, m konnen nou gen moun k ap soti toupatou. E si ke Orlando, festival la ap fèt nan Experience Life Center, ki se pi gwo venue ou ka di ki gen Orlando. E si ke ou menm ou p ap soti Orlando, ann di w ap soti Miami, w ap soti Fort Lauderdale, Fort Pierce, Fort Myers, oubyen Jacksonville, wherever w ap soti, e l ap, li lokalize, lokal la ap 63 85 West Colonial Drive, Orlando, Florida, 32818. E li nan Google, ou ka mete l nan map ou, li rele Experience Life Center. Ok, ki eksperyans yon moun pa t fè lan edisyon pase a, nou kapab di edisyon 2024 la, li pral fè anndan venue an? M ka di, eksperyans pou ane sa, l ap yon eksperyans ke tout moun poko janm fè. Paske, jan m di deja, li se yon eksperyans ke nou menm, e premye edisyon nou ke n ap kòmanse avè l, ki se ni indoor, ni outdoor. Se ke ou gen yon eksperyans ke VIP ou gentan set up anndan deja, moun ki ap fè VIP yo, moun ki, ann di moun ki gentan e konn al nan bal, nan eksperyans, ou konn kòman set up la fèt deja, gen VIP bò stage, gen VIP alantou, you know, venue an. Se ke lè w vini, tout sa yo gentan prepare pou ou, e n ap gen team k ap la lè w vini pou pran w, mennen w al nan VIP ou, chita w, pou gen eksperyans VIP ou. Epi plis an tou, e akoz ke jan nou di w la, avèk lè n ap kòmanse, lè n ap fini, sa pa fèt, so eksperyans sa ou menm ke, li prèske se yon kanaval nou ka di an Ayiti, lè w ale nan kanaval, but except ke li anndan, you know? But it's a all day, ou ka di festival, all day bal, paske w ap vrèman nan yon anbyans kote w ap gen chans pou danse, jan w vle, konpa w, oubyen si se rabòday, si se rasin nan, sa w vini an, ap gon bagay pou tout moun. Paske nou gen ni konpa, nou gen nou rasin, nou gen rabòday, nou gen DJ, nou gen yon bagay pou tout moun. Ok, o nivo de parking, kijan sa ye? Parking nan ap disponib kote venue an ye an tou. Ok, e tankou. E gen parking tou m kwè ke ki anfas venue an tou, ke moun ap ka gen aksè pou yo pake. Sa vle di moun k ap vin nan festival yo, nou p ap gen pwoblèm parking, nou p ap gen pwoblèm e pou vendor, nou pa pale de vendor non? Pou gen anpil vendor, gen vendor deyò k ap bay manje, jan ke l ap ye, lè w antre nan venue an, gen yon espas sou kote venue an ki vrèman vas. Se la ke n ap genyen tout vendor machine yo, tout vendor yo la y ap alinye. So w ap gen aksè depi w annik antre, ou ka antre, ou soti, ou soti, ou antre. Konprann mwen? Se ke ou pa bezwen pè ke si w soti ou p ap ka rantre ankò. Gen yon sèl exit n ap set up ke w ka annik soti anndan, li tou lage w deyò a. Ok. Ou al manje, ou al fè sa w ap fè, se bagay mayo, diferan bagay ou pral achte, n ap gen diferan vendor. So w ap ka fè sa w ap fè, lè w fini ou rantre back. E ap gen kote pou chita tou, chèz, ap gen tab kote ou menm ou ka manje si w ap achte yon bagay. So, l ap vrèman yon eksperyans ki diferan ke m ta santi tout moun ta sipoze vini pou yo eksperyanse. Ok, o nivo, nou konnen pati pa m nan m pa rive ladan l la, e o nivo medya yo, kijan òganizasyon an ye pou medya k ap deplase yo, o nivo de pas, e kòman sa ye pou medya k ap vini yo? Semèn sa k pral vin la, tout medya ki avèk nou, ki te gentan e jije nesesè pou y avèk nou, nou gen pou nou voye yon email bay medya sa yo, e jan n te fè lane pase. Epi tou, le pli souvan sa nou fè tou, nou konn fè w kapab pick up pass ou nan jou ke n ap fè press release la. Men sa ka rive ou pa la an vandredi, ann di si w se yon moun se an samdi w ap vini, nou ap gen tou yon moun ki disponib, ki se konn mwen menm avèk yon lòt dam ki fè pati de team nan, ke ou menm w ap an kontak avè l pou lè w vini, w ap bay non w, l ap gen medya w, l ap gentan gen yon package ready for you, avèk pass ou, epi l ba ou. Nou gentan gen yon kote tou anndan ke nou set up pou tout medya yo. So, lè w vini, anpil fwa, moun ki vin anvan, ou konprann. M pa tankou di entèl ap la, you know, but moun ki vin anvan gen tou enstale l tou pran kote. Ebyen, m byen kontan rive nan pati sa. M pa rive nan pati pwodiksyon an, m panse Val mwen konn sa m pral di a wi. Nan pati pwodiksyon an, èske festival la, òganizasyon k ap fè festival la, èske nou gon pwodiksyon egzakteman ki la pou festival la, k ap distribiye feed bay lòt medya yo? Olye pou nou wè medya sa ak 3, ak 4 kamera, sa avèk 5 kamera, sa ak 2 kamera, kòmsi ann nan vin tounen yon, tankou se yon près konferans ki k ap refèt ankò. Kijan nou jere sa o nivo pwodiksyon? Ane pase te gon medya ki te ap bay lòt feed. Ane sa, Nou gen yon medya ke n ap travay avè l ki Orlando, actually. Se li menm k ap an chaj pou l bay lòt medya yo feed. Ah, sa vle di ke yon moun k ap vini, yon medya k ap vini nan festival la, li p ap oblije vini avèk plizyè kamera, ap just vin ak yon bagay pou l pran feed. Sa nou vin wè k konn rive, se paske e pa nou ki pa genyen l non. M feel like tout medya feel like yo ka fè li better or yo gen jan pa yo yo fè l, yo pa renmen jan entèl bay li. Ki sa k konn koz ke even though feed lan disponib ke yo ka pran l wi, yo pito yo menm, yo konekte, yo fè tout sa w ap di an, pou yo fè afè pa yo. Sèl nan biznis ayisyen n ap jwenn sa. Wi. Ki chanjman w ka pote, ki chanjman ou menm antanke moun k ap òganize, ki chanjman ou pwomèt ou ka pote nan festival la? Mwen gen pou m fè yon pale avèk medya yo a de sa, paske jan ke te, jan ke nou ka di set up la ye anndan an, nou pa vrèman gen anpil plas pou tout medya sa yo ka jis tout moun avèk yon kamera. L ape, nou jije l nesesè, li meyè pou moun yo ka jis itilize feed lan ke n ap bay la. Si kounye a, ann di ke mwen menm tou, m ap pral gade l pandan y ap fè li nan kòmansman, si m wè ke l pa bon, nou ka fè ti aranjman sa nou bezwen yo. Nou fè moun nan fè l pou nou. Men pou tout moun genyen l lan, li pa nesesè. Antanke moun, antanke yon manadjè k ap jere atis, k ap kreye event, kijan w wè biznis mizik la nan moman? L ap byen pase pou le moman. M wè gen anpil diferan event k ap fèt ke nou pa konn genyen. E mwen santi ke gen anpil bèl albòm tou ki, you know, ki deyò a la. M santi biznis la byen mache, gen pase Miami la non-stop, every weekend gon bagay. Orlando too, New York, gen anpil diferan event mwen k ap fè. Pou le moman, tout moun ap fè sa yo kapab. Gon gwo plenyen nan lari a nan moman, gwo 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 plenyen avèk koze imigrasyon an. Wi. E gen pwogram ki pa reyisi, èske ou menm ki pral, ki responsab festival la, èske sa pa afekte nou kòmsi nou gon ti dout de festival la, èske l ap pran, èske l p ap pran? Nou santi ke dout lan, l ap toujou la, paske moun yo jis poko konnen sa k pral pase vre, ou konprann mwen? E nou pa ka kontwole dout lan. Men nou menm, sa nou ka kontwole, nou ka kontwole espas pa nou an e kisa nou ka ofri yo. Nou genyen lawyer ki fè pati de board members yo, avèk, you know, Joe d'Haiti, yo gen, sa sèlman nou konnen ke yo di nou, e avèk imigrasyon, yo pa gen dwa jis annik antre pran moun depòte, you know, e pa ka sa. Fòk yo gen warrant, e nou menm pou ta ba yo aksè pou yo antre anndan, pou tcheke papye fè sa. E of course, nou p ap ka fè sa. Nou p ap ka ba w aksè pou annik antre nan yon espas san warrant. So, moun yo bezwen konnen lwa. M panse ke anpil nan yo, yo just feel that yo ka annik ale nan yon event, epi tou yon ajan imigrasyon annik antre nan event lan, epi di, ban m wè papye w, ou pa gen, ann ale, yo mete l nan machin pa w, next thing you know, ou nan ICE. It doesn't work like that, you know? So, tout bagay la gen lwa. So, nou menm nou konnen, a espas sa ke nou gen an, nou ka kontwole sa k ka pase, ni devan l, ni anndan l. So, si gon yon ajan k ta vini, si ajan gon warrant, nou ka kite w aksè. Men si w pa gen, nou pa ka jis ba w antre, epi pou al pran moun yo poze kesyon, nou pa ka fè sa. Bon, e m konnen se ou k ap manage Baky wi la, kijan bagay yo ye, m pran nouvèl, bon sant nan wout wi, kijan bagay yo ye? Ou pran bon sant? Bon sant wi. Epi, n ap gade. N ap gade, sa w panse? Sa w panse, non, yo pou di m, sa k ap fèt? Non, nou konnen n ap travay di, atis lan vrèman te bezwen yon break, li pran l. Pandan l ap pran break li la, m santi ke l ap travay nan diferan pwojè. E n ap gade pou n wè sa, you know, sa nou pote, men li vrèman, dènye event nou te jwe, se te Konpa Kingdom. You know, so, li gentan fè 1 an la depi ke nou jwe. Li vrèman te bezwen break lan, e ou konnen avèk lavi l kounye a, fon chanj, yon gwo chanjman nan lavi li, se yon pè de fanmi li ye kounye a, fò l ka gen tan pou madanm ni, pitit li, fwaye l, you know. So, li te bezwen break lan, l ap pran l, l ap enjoy li. Mwen vrèman happy avèk sa m wè l ap fè, moun m wè l ye kounye a, moun m wè l ap vin become. So, yeah, n ap kontinye travay. Kilè n panse n ka jwenn pwojè sa? M panse ke nou ka jwenn pwojè sa kou ke atis lan feel ke li ready. 2026, fen 2025? M pa konnen. Lè ke Baky ready, n ap jwenn pwojè l. Baky konn ready, li konn bay ti reta. Jou l bay yo pa jou al lage. Jiska mentnan, Baky poko janm monte l sou platfòm pou l di l ap fè sesi, l ap fè sela. So, m santi anpil fwa se fanatik, se nou menm tou ki fè, you know. Non, li fè yon poze, li fè yon poze. Lontan li te konn ap bay dat, li te konn ap bay dat, li konnen ke li bay dat la p ap kenbe, li oblije fè yon silans. Non, Baky kounya la l ap travay. Baky ap vin nan kon vòlè. Nou pa bezwen mete nou konsa. But Baky ap fè sa Baky vle fè pou le moman. E nou sipòte l a sa l ap fè. Non, se te yon plezi pou nou te pale de festival la k ap fèt 22 mas k ap vini la, epi 21 se ap kick off mondyal lan Orlando avèk Gigi, Bedjine Cardiac epi Klass. Ki mesaj ou gen pou moun k ap vin nan festival yo? Tout moun k ap vin nan festival la, ke w ap ou Orlando, ke w ap soti down south Miami, nenpòt kote, oubyen w ap pran avyon menm pou vini, nou pa ka tann ou, team nan pa ka tann pou jou sa, paske nou genyen yon Nou gon nouvo espas, nou gen yon line-up tou ke nou fyè de li tou, ke nou menm, san nou, nou p ap kapab reyisi. So, nou konnen nou kòmanse ap achte tikè online, pa sispann, kontinye achte tikè. Nou vle wè tout moun la, de 3 zè de laprèmidi, n ap gentan la a 3 zè di maten, vini an foul, menm ke w pral travay. Ou ka al travay, lè w sot travay ou vini, paske si w fini a 5 è, 2 zè tan, met rad sou ou vini, n ap tann tout moun vini an foul e nou pa ka tann pou nou wè w. 12 èdtan plezi. 12 èdtan plezi pou sèlman 80 dollars, 80 dola. 80 dola. W ap pran plezi, w ap manje, e vin ak fanmi w. Èske timoun ka vin nan festival la? Ou kapab, men m pa konnen si w ap vle kenbe timoun nan jiska 3, you know, 3 zè di maten, paske nan espas nou konn fè l deja lè l te nan lè li te an outdoor nan stad la, timoun te konn vini. Apati de ki laj? E menm jan, e timoun ki 5 an and under, yo vini for free, and timoun ki 5 and up, e w ap bezwen peye pou l antre. Ok. Mèsi tout moun. E se te Louna pou Orlando Spring Break Festival. Mèsi a Valbrun ki te ban nou, ki ban nou bèl kout men la. Paske m pa wè mwen k ta pral leve tanzantan pou m ap stop, pou m ap rekòmanse. Mèsi Valbrun, mèsi Louna, e mèsi ou menm tou k ap gade emisyon n ap wè Orlando lan Spring Break Festival. Kenbe la, pa moli. Mèsi tout moun. Bye.